Èske w konnen gen anpil blan k ap pale Ayiti mal, men ki pa konnen yon yota de enfòmasyon osijè d'Ayiti? M pa janm choke konsa lè m ap pale avèk yon moun, yon blan, ki gen tout opinyon negatif about Ayiti, osijè d'Ayiti. Epi lè m di l konsa ke, ojis, kisa ou konnen de Ayiti? Èske w konnen Ayiti avan kolonizasyon pa t gen nwa? Li di m non. M di, èske w konnen Ayiti se te premyè nasyon ki te ladan l? Non. Èske w konnen ke Ayisyen, lang yo pale a, se yon konbinezon de fransè, anglè, espanish epi avèk lang afrikèn? Non. Ojis kisa w konnen de Ayiti? M jis konnen ke yo se yon pil bann moun toujou k ap mande. Se sa li konnen de Ayiti. Yon pil bann moun ki toujou gen pwoblèm k ap mande. So, ou wè travay nou, nou gen anpil travay pou n fè. Non sèlman pou n edike pèp ayisyen an ak istwa yo, men nou gen anpil pou nou fè pou nou edike blan an sou istwa Dayiti. Paske mwen rann mwen kont, gon pil bann inyoran k ap di yon seri de bagay osijè Dayiti, men ki pa konn pip tabak osijè Dayiti. Yo jis gade sa yo wè k ap bay sou televizyon, e le pli souvan nou konnen ki imaj yo montre de Ayiti. Gang ak zam, timoun toutouni, timoun k ap mande, timoun sal, fatra. Nou konnen se imaj sa yo prezante de Ayiti. Nou konnen menm lè prezidan Jovenel Moïse te mouri, o debi, imaj yo t ap montre de kay prezidan Jovenel Moïse lan, se yon bout mi an blòk ki pa fini avèk yon twou ladan l. A chak fwa ke yo di ke yo asasine prezidan lakay li, epi yo montre blòk ki pa fini an, mi ki pa fini an, avèk yon twou ladan l. Yo pa menm pran lapenn pou yo ta menm montre baryè kay prezidan an. So, men imaj ke yo genyen de Ayiti. Men yon seri de moun k ap bay opinyon, k ap detwi Ayiti, e moun sa m ap di w lan, se yon moun kon di moun yo ki kwè nan siperyorite blan, konprann sa m vle di w lan. Epi, kon m kòmanse pale l de Ayiti, de istwa nou, epi l di, Oh my God! Oh, mwen dezole, mwen pa t konnen tout bagay sa yo. Mwen jis panse ke gouvènman ap pran lajan, voye bay Ayiti, ki yon pil bann mandyan ki pa fè okenn efò, ki parese, ki chita la, se youn manje lòt, se youn ap dechire lòt. Se sa ke m panse de li, epi mwen menm, m se youn nan moun ki konn ap di konsa, non! Pou gouvènman m nan pa voye okenn lajan bay Ayiti, paske lè yo pran lajan, se tafya y al bwè, se banbile y al banbile. Ayisyen, nou gen anpil travay pou nou fè. Ayisyen, nou an dwa pou nou edike tèt nou dabò epi edike lòt moun. M dakò ke moun nan te sipoze al fè yon ti rechèch minimòm sou Ayiti. Men n ap dakò avè m tou ke sou entènèt lan, pa gen anyen ki bon osijè d'Ayiti. Èske se paske istoryen nou yo pa ekri anpil osijè d'Ayiti sou entènèt lan? Oubyen dokiman yo pa pibliye sou entènèt lan? Oubyen dokiman yo, yo sere yo, yo kache yo, pou yo pa konnen istwa nou, pou yo pa konnen tout soufrans ke Ayisyen andire depi lè y al pran nwa an Afrik mennen nan Karayib la, mennen nan Ozetazini, mennen o Kanada, paske te gen esklav tou nan tout zòn sa yo. Men ke Ayiti kontinye ap peye yon pri par le fait que li te premye pèp ki te kanpe pou l di, non, se twòp atò, m p ap dakò ke nou ap betize m konsa. Non, se twòp atò, m p ap dakò pou n ap itilize m kòm bèt sovaj. E nou kapab gade, semèn dènyè la, kisa k pase Ozetazini, ke blan kolon yo toujou ap itilize nou, toujou ap trete nou kòm esklav. Ou sonje? Polis fwontyè, fwontalye sa a, ki te sou cheval li, avèk rèn li nan men li, epi k ap lanse jenn gason sa a sou konn se yon zannimo. Sa vle di ke Imaj la pa soti nan tèt yo. Yo toujou konsidere yo kòm les colons e nou menm kòm esklav. Ayisyen, nou dwe edike tèt nou e nou dwe edike lòt moun. Paske gen anpil bann inyoran ki chita k ap detwi imaj Ayiti san ke yo pa konn anyen de Ayiti. Yo jis ap blablabla, ap vomi tout salte k soti lan bouch yo o sijè d'Ayiti. E m pa kache di w, m sot pale avèk moun nan, m choke de pawòl k ap soti nan bouch moun nan, nan bouch blan sa a de Ayiti. E lè m kanpe m di l konsa ke, malgre ke w ap di tout sa de Ayiti, ban m di w, ak moun w ap pale a se yon Ayisyèn. O non, m pa t konnen w se Ayisyèn non. M di, e menm lòske m pa t Ayisyèn, èske w gen dwa pou w ap trete des citoyens de cette façon? Oh, m dezole, m dezole. Ou dezole paske mwen di w ke se yon Ayisyèn ke m ye? Ou dezole paske mwen menm kounye a la, se mwen k ap trete w? Ou dezole paske ou vin rann kont ke, ops, si w te konnen ou pa t ap di sa. Men w pa dezole reyèlman. Ou pa reyèlman pran konsyans de sa k ap soti nan bouch ou. Ou pa sipoze ap pale de lòt moun de fason sa a. Mwen di l se inyorans ki fè w ap pale konsa. Al edike tèt ou. Al li. Al chèche dokimantasyon sou listwa d'Ayiti. Al chèche konprann kote hèn kolon blan yo soti de Ayiti. Konprann ke se fè y ap fè Ayiti peye pa le fè ke l te di, Hello, blan, m p ap esklav ou ankò. Hello, mwen se yon sitwayen a pa, a egal avè w. Mwen se yon sitwayen de menm jan avè w. Ou pa plis ke mwen. Jodi a, m ap travay pou tèt mwen, m p ap travay pou ou ankò kòm esklav ou. M p ap dakò pou w ap trete m jan w t ap trete m nan ankò. Anben, yo konsidere nou kòm de frekan. Se frekan nou ye ki fè nou te fè sa. Anben, y ap fè nou peye. Ayisyen, fòk nou pran konsyans. Ayisyen, fòk nou reveye nou. Nou pa ka kontinye ap fonksyone konsa. Nou pa ka kontinye ap dechire youn lòt. Paske se sa blan an ap tann de nou. Se sa, a chak fwa ke yo tande ke SDP ap goumen avèk ansyen alye l yo, PHTK ap goumen avèk Jovenelis, Lavalas ap goumen ak PHTK, PHTK ap goumen avèk isi, isi ap goumen avèk se lòt bò. Epi yo di, men yo wi, men yo ki te bezwen endepandans yo a wi. Yo pa wè ke yo pa ka dirije tèt yo. Yo pa wè yo bezwen, yo toujou bezwen yon blan pou ap dikte yo kisa pou yo fè. Se sa wi. A chak fwa ke nou ap fè sa a, se sa wi blan an panse. Tanpri dirijan nou yo, tanpri politisyen nou yo, ann vann yon lòt imaj de Ayiti. Paske san ke nou pa rann nou kont, n ap imilye tèt nou, men n ap imilye chak grenn Ayisyen k ap viv nan kèlkeswa peyi kote ou ye a. Paske ou ka wè piti a lan vizaj yon seri de moun, otomatikman ou di l ou se Ayisyen. Li di, oh, m dezole. Alòske, mwen se Ayisyen, mwen fyè ke m se Ayisyen. Poukisa l dezole ke m se Ayisyen an? Youn di m sa, m di l, men non, poukisa w dezole ke m se Ayisyen an? Mwen se Ayisyen. M konnen imaj n ap prezante tout lasent jounen sou televizyon an, se pa Ayiti pa m nan. Se pa Ayiti ke m te fèt lan. Se pa Ayiti ke m te konnen an. Men w pa bezwen dezole pou mwen. Mwen fyè ke m se Ayisyèn. Mwen fyè de kote m soti an. E m p ap jennen pa le fè ke ou gen opinyon sa pou m di w ke, oh, ou konnen m kite Ayiti depi lontan, paske anpil moun se sa yo di, kon yo di, oh, m sorry. Epi moun nan di, ah, ou pa bezwen sorry, non, ok, men m kite Ayiti depi lontan, m pa konn sa k ap pase. Non! Mwen konn sa k ap pase. Mwen pran nouvèl de Ayiti chak jou. Mwen konn sa k ap pase. Wi, m se Ayisyen. 100%. Natif natal. Men se nou menm ki pou vann peyi a yon lòt fason. Mesye gang yo, Nou menm ki di nou se de revolisyonè, m pa konn revolisyonè nan kisa. Ou di w se revolisyonè epi w ap tiranize pwòp malerèz ki ap viv bò lakay ou a. W ap kidnape pwòp malerèz k ap redi di pou l wè si l a soti nan mizè a. Revolisyonè, my butt. Men antoulèka, nou tout nou se Ayisyen. Ke w se gang, ke w se boujwa, ke w se Lavalas, ke w se PHTK, ke w se jovenelis, ke w se SDP, ke w se kèlkeswa moun nan, w se Ayisyen. Imaj n ap vann de Ayiti a l pa bon. Mesye, nou menm ki gen zam yo lan men nou, ann wè si nou te ka bay peyi a yon lòt imaj. M konprann ke w di gouvènman pa fè pou ou. Men kisa ou menm ou fè pou peyi an? Di tèt ou, poze tèt ou kesyon an. Kisa m fè pou peyi Dayiti? Ou panse kidnapin nan, k ap met lajan lan pòch ou ke w pa menm ka depanse a? Paske kantite kòb m tande n ap mande pou kidnapin, Ayiti pa gen kote pou depanse kòb sa a. Sa sa siyifi ke w gen lajan epi w pa ka jwi lajan an? W ap detwi avni lòt moun, w ap detwi lavi lòt moun jis pou w kapab anpile lajan anba matla w, jis pou w kapab achte gwo zam, jis pou w kapab fè pale de ou. Ou gen manman, ou gen sè, ou gen frè, ou gen madanm, ou gen pitit. E ou se Ayisyen. Reflechi ak sa w ap fè chak grenn Ayisyen. Pa panse lè w kidnape yon malerèz, pa le fè ke se pa fanmi pa m ou kidnape l pa afekte m. Wi, li afekte m. Li afekte chak grenn Ayisyen. E sesi kèlkeswa kote Ayisyen ap viv lan. Ann pran konsyans. Ann pran konsyans ke nou fè peyi sa twòp mal. Ann pran konsyans ke se jefò chak grenn Ayisyen ki pou leve eskanp figi Ayisyen, ki pou leve eskanp figi Ayiti. Gang nan, ou kapab leve eskanp figi Dayiti, si w mete zam ou atè, si w sispann kidnape moun, si w sispann vòlè zafè moun, si w sispann fè sa k pa sa, wi, ou kapab patisipe nan nouvèl Ayiti sa a. Politisyen yo, sispann goumen pou ti pòs, sispann goumen pou fanmi nou sèlman, goumen pou Ayiti. Moun SDP yo, PHTK, Jovenelis, Lavalas elatriye, bay Ayiti yon chans. Nou pa kapab ankò. Ayiti pa kapab ankò. E si Ayiti peri, se nou tout k ap peri. Kèlkeswa kantite milyon ke w fè, kèlkeswa kantite milyon ke w genyen w al viv lòt kote, stigma ap toujou rete dèyè w. Ann bay Ayiti yon chans. Se sa m ap mande nou.